Bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa e nan ki zòn ou ye a. Jodi a, mwen kontan retounen back pou nou ak yon nouvo videyo. Mèsi pou chak nouvo abòne e mèsi tou pou chak ansyen abòne mwen. E mèsi tou pou ou menm ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè e ki toujou voye yon moun vin abòne ansanm avèk chanèl la. Nou konnen abòne ansanm avèk mwen se inik fason nou kapab ede m grandi. Se inik fason tou nou kapab ede m moute. So, videyo mwen pote pou nou jodi an, se konsènan de ti bèf pou kretyen yo. Ok, ret branche, abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou poko fè sa, e n ap retounen back ankò. So, anyway, mèsi pou ou menm ki pa t ko abòne e ki sot fè sa. Ok, nou prale trè rapid ansanm avèk videyo. Jan m te di nou deja ki se ti bèf, ti bèf. Mezanmi, silvouplè, videyo sa pa pou timoun. Si w gen timoun bò kote w la, si w pral gade videyo sa, w gen timoun bò kote w la, tanpri, di timoun sa fon ti deplase. Paske sa ki pral pale a se bagay granmoun, li pa pou timoun. Anyway. Ok, nou vin pale de ti bèf. Gen anpil kretyen ki toujou ap di ke ti bèf pa bon pou moun fè. Èske nou kwè nan pawòl sa? Imajine w, pou w nan kay ansanm avèk mari w, pou w marye ansanm avèk mari w, epi pou w pa ka fè ti bèf pou li, epi pou nèg lan pa ka fè ti bèf pou ou. So, ok, li pa bon pou kretyen fè. Èske se vre? Pandansetan li pa bon pou kretyen fè a, imajine w fin marye avèk nèg la, ou nan kay ansanm avèk nèg la, ou pa vle fè l pou li, l ap jwenn yon lòt fi deyò an k ap fè l pou li. Anyway, e lè sa ou p ap ka di l anyen. Ou p ap ka di l anyen. Piske ou pa ka fè l pou li, o li pa bon pou moun fè, o bouch nou se pou nou louwe Bondye, bouch nou se pou nou bay glwa. E vre? Enben lè konsa ti cheri, w ap pèdi mari w, w ap pèdi madanm ou. Paske nou sipoze satisfè patenè nou an nan nenpòt sikonstans. Paske se lanmou li ye. E si ke ti bèf pa bon pou kretyen fè, li pa bon ni pou fi an ni pou gason an. Enben, nan se sans, si m vle konprann tou, sèks pa bon tou pou moun fè. Men se wi! Paske si ti bèf lan pa bon, sèks lan pa oblije bon tou. Èske nou dakò ansanm avèk mwen la? Ok, madam, mesye ki ap gade videyo sa. Mwen vin di nou konsa, aprann satisfè madanm nou, aprann satisfè mari nou. Paske lè nou pa vle fè l pou li an, li pral jwenn li nan yon lòt fi deyò. E lè konsa, sa w tande a, fwaye nou kòmanse tèt anba, fwaye nou kòmanse degringole. Ya, nou sipoze satisfè patenè nou, satisfè fi an, satisfè bezwen gason an. E gen gason, menm lè y ap fè sèks lan ansanm avèk madanm yo, yo pa vrèman retwouve yon bagay. Paske ou wè sa k rele ti bèf lan, pa gen yon moun ki pa renmen sa. Kit fi an, kit gason an, tout nèt renmen ti bèf lan. Moun nan gen dwa pa satisfè nan fè sèks la ansanm avèk ou, epi li satisfè nan ti bèf la. E gen fi tou, ou te mèt ap fè sèks avè l maten, midi, swa. Li pa janm satisfè, li toujou difisil pou l voye. E gen fi, se sèlman nan ti bèf sèlman li kapab voye. Bon, lè konsa, ou pa vle fè l pou li, e tandiske li marye ansanm avèk ou, ou pa vle fè l pou li. Ok, non, Bondye pa dakò pou moun fè ti bèf, paske ti bèf pa bon, li pa bon, o, li bay yon sòt de enfeksyon nan gòj. Anyway, m panse ke si ti bèf lan pa t bon, Bondye pa t ap mete sèks tou pou moun fè. E dayè tou, li pa defini okenn fason pou moun fè sèks. Li pa defini l. E pa gen okenn kote nan Bib lan Bondye defini men kòman pou fè sèks ak kòman pou pa fè sèks. Dayè, mwen panse depi ou avèk madanm ou, depi ou avèk mari ou, kò mari ou se pou ou, e kò madanm ou se pou ou, but nou toulède gen dwa fè nenpòt sa nou ta vle fè. Paske Inikman ou fin ansanm avèk moun nan, kòm moun nan se konpa w, li pa gen anyen pou li oblije ap sere w, li pa gen anyen pou li oblije ap kache w. Paske, di moman ke nou fin marye, nou fè yon sèl. Nou fè yon sèl, but afè m tande n ap di ke ti bèf pa egziste pou kretyen an mezanmi, mwen menm mwen pa dakò ansanm avèk li, mwen pa dakò l. Jan ti bèf bon mezanmi, fè mwa rire. Men, wi mezanmi, jan ti bèf bon pou moun fè, epi pou tande lòt la sot kote l soti, l ap di w non, bouch kretyen, se pou nou loure, bouch kretyen, se pou nou bay Bondye glwa, Bondye pa dakò pou nou ap fè jan de bagay sa yo, paske se mechanste. M ri pou twa. Men wi mezanmi, hein? Men wi! E jan m di nou an vre, gen de gason mezanmi toutotan ou pa fè, ou pa souse ti piwili an pou li, li pa santi li retwouve l nan li menm vre, hein? E gen gason tou, toutotan yo pa santi se nan kanari fi an y ap bwè dlo, yo pa santi yo alèz. Men pa pou otan mezanmi, sitou pou nou menm ki medam yo, aprann kenbe ti chouchoun nou pwòp. Aprann kenbe ti chouchoun nou pwòp pou nèg lan kapab toujou gen anvi fè ti bèf pou nou. Paske gen de seri de gason, swadizan, yo sot nan lari a, yo sot travay, epi tou cho, tou bouke, yo antre lakay, yo poko menm benyen non. O cheri, vin fè ti souse pou mwen, ye fas! Cheri, vin fè ti souse pou mwen. E vre, pandan ke ou te nan lari, ou fè tout jounen w deyò, ou pa menm benyen menm, ou pa menm antre nan douch ou benyen menm, w ap vin di cheri vin souse, ye fas, sa l ye la? Sa l ye la? Vin souse, san ke l poko menm lave a? Non. Sitou nou konnen bagay sa yo, lè nou ap fè yo, fi an, ni fi an, ni gason an, nou sipoze toujou pwòp. Nou sipoze toujou pwòp pou nou toujou bay moun nan anvi fè sa pou nou. Paske gen de fi swadizan ki tèlman manfouben, ki tèlman swadizan on ti jan ansanm avèk kò yo, yo pa bay nèg la anvi, janm anvi fè sa pou yo vre. Non, medam, nou gon jan pou nou ye. Lè nou bezwen pou yon nèg ap souse bòbòt nou tout lasent jounen. Konnen m pa vle di bagay yo fò. Lè nou gen yon nèg, nou konnen nou toujou bezwen sa ki rele ti bèf la nan men l. Toujou mete kò nou yon jan, toujou mete nou pwòp, toujou mete nou clean pou nèg lan kapab toujou gen anvi fè sa pou nou. Men imajine w, tout jounen, ou trè salisan. Epi w bezwen pou nèg la niche afè w. Souse pou ou. Ye fas. Non. Paske bagay sa yo, cheri m nan, ni fi an, ni gason an, nou sipoze toujou pwòp. Toujou pwòp. Pwòp. Pwòp avèk kò nou. Pwòp ansanm avèk ti bout anba nou. Pou nèg nou kapab toujou gen anvi souse pou nou. Lòt bagay ankò, m toujou tande y ap di, o, pòz pa egziste pou kretyen, o, kretyen pa sipoze nan pòz. Mezanmi, franchman, bagay sa yo, lè m tande yo, yo fè m ri. Yo fè m ri. Sa t fè pòz pa pou kretyen an? O, èske pan kabann bon pou kretyen? Non, pan kabann pa pou kretyen. Bachat pa pou kretyen. Men sa k pou kretyen menm alafen, mezanmi? Hein? Kisa ki pou kretyen menm? Kretyen pa nan pòz. Enben, kòman pou kretyen fè bagay menm? Enben, si m byen konprann, mezanmi, a vle di kretyen menm, e bèt yo ye? Oubyen m pa konnen? Esplike m, mezanmi. Esplike m. Sa k fè pòz pa pou kretyen an? Ki pòz ki pou kretyen menm? Annik moute sou vant moun nan tout lasent jounen? Ye ti granmoun nou ye? Zandolit? Mezanmi, bagay sa yo ban m tèt gwo. Pòz pa egziste pou kretyen. Nan ki liv? Nan ki bib? Ou di m ko wè l. M poko wè sa. Pòz pa pou kretyen. Kisa k pou kretyen menm? Sa vle di, depi nou kretyen, depi moun nan kretyen, mezanmi, mete yo nan yon kad ti granmoun, fè sesi, fè sela. Non, Bib la pa mande l konsa. Bib la pa mande l konsa, mezanmi. Afè n ap di pòz pa egziste pou kretyen an, m p ap pran l nan men nou. Mwen p ap pran l, mezanmi. M p ap pran l. Se sa wi. Pèp lan vin oblije ap peri pa fot de konesans, pa mank de konesans. M pa ka gen mari m pou m pa ka pran feeling m vle ansanm avèk li. Hein? Sa k fè m pa ka pran l lan? Se ke, enben, si m byen konprann, kijan Kijan m oblije mete m pou m fè sèks ansanm avèk moun sa menm? Pòz, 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 pa pou kretyen. Pa kabann, bat chat. Kijan pou nou fè l menm? Esplike m. Ou menm k ap gade videyo sa, esplike m nan yon kòmantè, mezanmi. Di m ki pòz ki pou kretyen. Oh la la! Bagay yo anpil. Sitou pou nou menm ki kretyen. Bagay yo ipè anpil pou nou. E si nou pa pran byen, lè nou gad nan mont nou, n ap wè l trè zyè. Medam, gason yo. Aprann satisfè mari nou. Aprann bay mari nou bèl feeling. Afè ti bèf pa pou kretyen an, mezanmi. M priye nou an gras, pa di bagay sa. So, Bondye pa defini okenn fason pou moun fè sèks. Paske di moman ke ou fin ansanm avèk mari w, kò mari w se kò pa w, kò madanm ou se kò pa w, but Bondye pa defini kòman pou nou fè sèks. M panse depi nou gentan ansanm, but tout moun gen dwa sou lòt, yo fè sa yo vle. Paske kò m se kò pa w, kò w se kò pa m. Bondye pa defini kòman pou moun fè sèks, mezanmi. E si ke ti bèf pa t egziste pou kretyen, Bondye pa t ap mete sèks tou. Hein? Si ke ti bèf lan pa bon, enben sèks pa bon tou. So, mezanmi, fon sispann ansanm avèk bagay sa yo, tanpri. Fon sispann. Paske tout gason sansib pou ti be yo, e tout fanm tou sansib pou ti be yo. E ou menm ki se kretyen k ap gade m la, ki pa vle fè l pou madanm ou, oubyen ki pa vle fè l pou mari w, si w pa vle fè l pou li, l ap jwenn yon lòt moun deyò k ap fè l pou li kanmenm. E lè l fin pran feeling li nan sa ki deyò a, lè sa ou pa ka di l anyen. Paske ou fè l konnen ke li pa bon pou kretyen fè, anyway. But, mezanmi, aprann jere madanm nou, aprann jere mari nou, aprann satisfè patnè nou an, aprann satisfè konjwen nou an. But, mezanmi, se tout sa mwen te vin pataje ansanm avèk nou. M espere ke ou menm ki t ap gade videyo sa e ki rive jiske la, pa pase san ke ou pa bay videyo sa yon like, epi abòne ansanm avèk chanèl lan si toutfwa ou poko fè sa. Voye moun vin abòne, e mèsi anpil pou fason nou ap voye moun vin abòne ansanm avèk chanèl lan. M espere ke ou menm ki t ap gade videyo sa, m espere ou te enjoy. Se te zanmi nou, Juliette César. N ap wè ankò nan yon pwochèn videyo. Epi tou, pataje videyo sa, pataje l, pataje l. Si toutfwa nou ap tann yon dezyèm videyo nan men m, pataje videyo sa pou mwen. Tanpri, pataje, pataje, pataje. Ciao, bisous. N ap wè ankò.